Jodi a ou vin aprann kòman YouTube kapab fè siprime chanèl YouTube nou akoz de erè, ki se dwa dotè e non respè. M espere w gade tout videyo sa jiskaske l fini, paske m pral eksplike nou kòman li kapab fè kraze chanèl nou. E ou menm ki ta anvi jere chanèl ou a nòmalman, m espere w gade tout videyo sa jiska lafen. Ou menm ki monetize, ou menm ki poko monetize, ou menm k ap grandi, videyo sa fèt pou ou. E ou menm ki pa rasis, ki ta anvi yon zanmi w konnen, ebyen w ap pataje videyo sa. N ap tounen aprè poz la. N ap di w mèsi, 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 mèsi paske w te tann poz la fini, paske w te gentan konnen kisa ke w ta pral tann dèyè. E kisa n te di, se kòman ou kapab jere chanèl ou pou YouTube pa siprime l. E nan de bagay ki se dwa dotè epi non respè. Kisa dwa dotè a ye? Dwa dotè a se lè ke ou gen yon videyo ki pa pou ou epi ou chwazi mete l sou chanèl YouTube ou, epi kote YouTube pral di w copyright, ki se videyo sa deja gen mèt deja, ou sipoze retire l sou chanèl ou. E si w pa retire l, sa deja gen yon avètisman deja sou copyright. Si w pa retire l, li gen pafwa li konn retire l, gen pafwa tou li kapab sanksyone w pou sa. Sa se copyright la. Se li ki rele dwa dotè a. Se videyo ki pa pou ou, w ap mete sou chanèl ou. Ak mizik tou ki pa pou ou, w ap chwazi mete sou chanèl ou. Ok, pa egzanp, gen yon mizik ki deja sou YouTube, epi ou renmen mizik la. Ou pran l ou mete anba yon videyo ou. Nòmalman, YouTube ap kanpe sa, paske gen dwa dotè sou li. Pou non respè a, kisa k non respè a? E, se lè ke ou chwazi yon videyo ki pa nan komite YouTube. Lè m di ki pa nan komite YouTube, si YouTube di w li pa aksepte videyo ki fwasan, ou pa sipoze mete videyo ki fwasan. Pa egzanp, nou ka pran kèk videyo ki fwasan. Imajine w, w ap gade yon peyi kote gen anpil krim, moun ap koupe tèt moun, epi w chwazi fè videyo kot moun ap koupe tèt moun lage sou YouTube. W ap wè YouTube kanpe w kòrèkteman, san fake. Epi gen yon lòt bagay ankò. Pa egzanp, ou pran yon videyo pònografik ou met sou chanèl YouTube ou, w ap wè YouTube kanpe w kòrèkteman. Sa se non respè. Gen lòt bagay toujou wi ki plis, men sa se bagay m konnen e ke m ap di w la. E kòman tou ou kapab jere chanèl YouTube ou? Pafwa, nou konn wè gen moun ki vrèman mechan. Pa egzanp, ou mete pwòp videyo ou, yon bèl videyo ke w travay oubyen yon bèl beat ke w travay, ou mete sou chanèl YouTube ou, moun nan chwazi pran beat la, li mete dwa dotè sou li. Li pran, li mete sou videyo l wi, li mete dwa dotè sou li. Enben, nòmalman, mizik sa vin pa pou ou ankò, li pou moun sa k mete dwa dotè sou li a. M ap konseye ou menm ki fè yon chanèl, met dwa dotè sou li. Ou menm k ap grandi, met dwa dotè sou tout afè w. Lè sa moun p ap ka pran videyo sa yo. Ok? Ou menm k ap grandi tou, pa lage nenpòt videyo ki pa pou ou. Pa lage nenpòt videyo tou ki fwasan. Gen moun konn wè se espre yo fè menm, e gon bagay ki fèt nan yon zòn, pi yo ka gen view, pi yo ka moun ka gade, a tèl zòn, tèl peyi, moun ap tchwe moun, men videyo kot moun ap tchwe moun. YouTube pa aksepte bagay sa yo. Bay jounalis la fò n kite l. Yo, voup, gon bagay k ap fè aktyalite nan mond lan, moun nan chwazi l, li planke sou chanèl YouTube li, voup. Ebyen sa k pase? Ebyen ap vin rive yon lè YouTube p ap aksepte bagay sa yo. Sitou sèn ki fwasan yo. Gen anpil chanèl ki t ap pèdi nan moman bagay sa. Gen anpil chanèl ki t ap pèdi. Akoz moun nan tounen jounalis, li ap fè sa, li ap fè sa, li ap fè sa. Bon menm medsen yo tounen nan bay nouvèl. Tandiske ki nivo moun nan ou pa konnen. Ebyen, mwen vin di nou sa. Ou menm ki deja monetize, pa mete mizik ki pa pou ou anba chanèl ou. Pa mete videyo ki pa pou ou anba nan chanèl ou. Epi mete dwa dotè sou tout afè w pou chanèl ou pa kraze. Ou ka monetize, depase. Epi voup ou pa met dwa dotè sou li, epi m sot konn pran videyo nan chanèl ou a, m sou pa menm met dwa dotè sou li. Ebyen sa k vin pase, ou pral rekòmanse a zewo ankò. E m konseye nou, mwen m poko monetize, m konseye nou, m di nou tout sa yo. M espere ou menm ki jwenn videyo sa, fè videyo sa mache pou mwen. M panse ke si w pa rasis, si w pa rasis, w ap kenbe l, w ap pataje li, w ap bay moun li. Si w rasis tou, w ap kenbe l pou kò w. M espere ou sove 2 chanèl. Se Ayisyen nou ye, m espere nou ede lòt frè nou avanse. Se vre Ayisyen an, depi w wè gon bagay ki gen yon avantaj ladan l, li p ap bay moun èd fasil. Ou pa ka bay yon youtoubè kòb, men pataje videyo sa avèk li, l ap konprann. M konseye nou, m pa konseye nou 2 fwa. M panse ke l ap avanse konsa. Mwen menm m fè premye pa, dezyèm pa se pou ou. Mwen di w mèsi. M espere sa 26 prensip te di w yo, y ap ret nan tèt ou jiskaske w arive jere chanèl ou nòmalman. Ret branche.